Men n ap mande w prete yon ti tan, bay yon ti tan, prete atansyon pou w kapab tande mesaj la parole de Dieu e maten an pandan nou pral avanse ansanm avèk ou, ou menm ki te fè tout deplasman posib pou w kapab la, pou vin e bay Bondye w lan glwa, pou vin adore li, e pou vin montre jan ke w kontan la nan prezans Bondye, e si w fèt ou pa mouri, si w ap viv, e ou vin montre jan ke w kontan pou vin bay Bondye glwa pou sa. Ebyen maten an, E maten an nou pral nan le Senyè. Nou mande silvouplè avan e ke komite a kapab rete e aprè sèvis la pou nou pou yon kout kominikasyon silvouplè. Mete lan ka rete aprè sèvis la pou yon kout kominikasyon. Nou mande le Senyè pandan nou envite w a kanpe avèk nou pou yon kou moman avèk Bib ou ouvri nan le Psaume 91 le verset 4, Psaume 91 le verset 4, epi aprè sa nou ap fè yon kout lèkti nan Esaïe chapitre 54 le verset 13 jisko le vèsè 17, paske n ap bezwen lèkti sa a, n ap bezwen li, n ap fè w fè l kanmenm, paske n ap bezwen li. E andwa prensipal nou se Sòm 91, le vèsè 4. Nou reklame atansyon w. Nou pral li pou ou, nou pral li pou ou Sòm 91, 91, le vèsè 4. Èske w gentan jwenn li? Amèn. Amèn. Nou li o non de Jezi Kris. L ap kouvri w anba zèl li. Anyen p ap rive w kote w kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon w. Se sa ki defans ou. Ezayi chapitre 54, le verset 13 a kontinye. Se Senyè a menm ki pral montre pitit ou yo tout bagay. Yo pral viv ak alèz ak kè poze. Ou pral kanpe fèm paske tout moun ap mache dwat lakay ou. Pa fè mechanste. Ou pa bezwen pè pèsonn. Ou pa bezwen gen kè sote. Anyen p ap rive w. Si yo atake w, sa p ap sòti nan mwen. Nenpòt moun ki va fè w lagè pral tonbe devan w. Se mwen menm ki kreye bòs fòjon k ap chofe dife chabon pou fè tout kalite zam. Se mwen menm tou ki fè lwi janboje yo pou kraze brize. Vèsè 17 pou tèmine. Men, tout zam y ap fè pou sèvi kont ou, yo p ap fè w anyen. Wa gen repons nan bouch ou pou tout moun ki va akize ou nan tribinal. Se sa m ap fè pou tout sèvitè m yo. Se mwen k ap defann kòz yo, se Seyè a menm ki di sa. Pawòl di Senyè. Mèsi, assoyez-vous. Mèsi. Donk, nou pral fè rapidman jodi a yon paralèl e antre le psaume 91 e le psaume 121 maten an. N ap gen yon paralèl antre le psaume 121, psaume 91. Se la n ap genyen mesaj pou maten an avèk yon sijè ki se anyen p ap rive w kote w kache a. Èske w kapab di moun bò kote w lan sa? Anyen p ap rive w kote w kache a. Nou tire sijè lan se nan Sòm 91, le vèsè 4 la. La nou tire sijè lan, anyen p ap rive w kote w kache a. Èske w kwè nan sa w ap di a? Kounye a, èske w kapab di pou tèt ou, anyen p ap rive mwen kote mwen kache a? Èske w ka di pawòl sa maten an? Anyen p ap rive mwen kote mwen kache a. Di la moun bò kote w la, di l anyen p ap rive ou kote ou kache a. Anyen p ap rive ou kote ou kache a. di sa ak moun ki bò kote w lan, di yo, di yo, anyen pa rive mwen, di moun la, di ak moun sa, di ak moun sa, anyen pa rive mwen kote mwen kache a. Amèn wi, Bondye beni w. Se sa nou vin prezante w maten an. Anyen p ap rive w kote w kache. Le psaume 91 et le psaume 121, se de sòm ki ap pataje yon mesaj an komen. E youn nan pati de baz ki gen andedan de sòm sa yo, paralèl ki fèt ant yo de an, nou wè ladan yo rapidman, kote ke bon, yon Bondye ki se le Dieu tout puissant ki ap pale pandan l ap bay pwoteksyon jou e nwi avèk garanti epi pou toutan. N ap repete l ankò. Nou wè kote ke Bondye ki prezante oubyen ki pwomèt pwoteksyon jou e nwi avèk garanti e pou toutan. Nan de sòm sa yo, kote Bondye pwomèt pwoteksyon jou e nwi avèk garanti epi pou toutan. Nou te di w deja nou pa p fè anpil tan ansanm avèk ou maten an. La protection oubyen la sécurité de l'homme pa fyab vrèman. Prezidan genyen konbyen sòlda k ap veye li? Pa kont, vòlè antre, yo pase sou yo, y al touye l kote l te kouche a. Wi ou non? Konsa l te pase. M t ap gade yon fim kote te gen yon òm ki kouche anndan lakay li. Tout la, depi deyò rive tout anndan, se zòm ame, zam a la men. Epi w ap sezi wè kòman genyen yon vòlè ki pase pou l al touye li, li mache sou fil kouran an. Sou fil kouran an l pase. Li mache sou fil kouran an, li monte poto kouran an depi deyò nan lari, li mache sou fil kouran an, l al desann sou kay la, li antre, fil la antre nan fenèt kay la e li rantre pou l kapab touye mesye a. M pa ka di w ki kwa l genyen, men l fè l sou fil kouran. M pa ka di w ki rad li te gen sou li pou l fè l, men l fè l sou fil kouran. Tout sa se bagay ki pou montre w aklè ke se Bondye ki bay sekirite. Gen moun pandan ane an la, depi fen ane an, li gentan voye di Ayiti, ale manyen ti boutèy la pou li. Ale renouvle kontra pou li kay dyab la, kay bòkò a. Paske l konnen si kontra a pa renouvle, dyab la ap kase kou l. Si l pa kase kou l, l ap kase kou moun lakay li. Li menm kounye a ki vle sove tèt li depi nan fen ane a, kontra pou kòmansman ane li wi, men depi nan fen ane a, pou tèt pou l pa pèdi lavi li, li gentan voye renouvle kontra anvan ane a rive. Konsa tou gen moun, pandan sèt ane a kòmanse la, kisa l ap fè la aktyèlman? Yo gentan gen mete ti beny santi an, yo fè yo mete sou yo kanmenm, benyen pitit yo, benyen kay yo, menm chen lakay yo benyen. Gen menm chen lakay yo benyen, yo benyen, paske yo di w konsa ke anpil fwa, chen an pran kout lè, chen an tonbe l mouri, menm chen lakay yo kote yo pwoteje. Gen, m tèlman chè kounye la, m pran m bouche, m pa di w bèf kabrit an pwovens lan yo. An pwovens yo, menm bèf yo benyen bèf yo tou. Yo fè beny pou bèf yo, pou kout lè, yo di pou dyòk pa tonbe sou bèf yo. Se tèlman yo vle pou ke ane an ka sòti byen pou yo. Yo fè tout efò posib. Men n ap fè kesyon avèk ou maten an. Èske ou konnen pawòl sa a? Ou menm ki chita la maten an, anyen p ap rive w kote ou kache a. Bondye beni w wi. Anyen p ap rive w kote ou kache a. Dans le psaume 31, le verset 6, gen yon pawòl la Leseyè ban mwen, li ban mwen li vandredi swa, vandredi maten, m ap pataje l avèk ou, Psaume 31, le verset 6, li ban m pawòl la, m ap pataje l avèk ou. Glwa a Dye. M vle li l pou ou, Sòm 31 vèsè 6 lan. Li di m konsa ladan li. Li di konsa ke ou rayi moun k ap adore zidòl. Pou mwen menm, tout konfyans mwen se nan ou li ye. Se sa salmis lan ap di. Seyè, ou rayi moun k ap adore zidòl, men pou mwen menm, tout konfyans mwen se nan ou li ye. Li ban mwen li m pataje l avèk ou maten an. Men pawòl Leseyè ban mwen. Kote ke salmis la ap di konsa ke li rayi moun, Leseyè rayi moun k ap adore zidòl. Depi se moun ki al kay dyab, Bondye rayi yo, paske Bondye pa dakò avèk moun k ap adore zidòl. Si nan Ansyen Testaman nou gen le ka de pèp Izrayèl, se pi gwo bagay ki te fè Bondye plis rayi pèp sa a, se chak fwa y al adore zidòl, lè yo vire do bay Bondye pou y al adore zidòl. Depi se moun ki ap bay dyab manje, moun k ap adore zidòl, moun ki pral k ap fè maji, moun ki pral kay bòkò, ebyen Bondye rayi moun sa yo, li rayi yo konplètman. Epi salmis la ap di, Mwen menm, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Si l rayi moun k ap adore zidòl yo, kisa l fè pou moun k ap adore zidòl yo menm? Si l rayi moun k ap adore zidòl yo, m pa konn si w konprann sa li te vle montre m nan la. M pa konn, m te pataje avè w. M pa vle fè egoyis, m te pataje avèk ou. La kounye a, lè Letènèl di m konsa ke li rayi moun k ap adore zidòl, sa l vle di m la? Li renmen mwen k ap adore l la. Se sa l vle di m la wi. Li vle di m li kontan avèk mwen k ap adore l lan. Si m te nan zidòl, kè m t ap kase. Wi, wi. Kounye a, li ban m envès la, men li rèd k ap adore zidòl. Moun k ap adore l yo, li renmen yo. Epi pati B an di konsa ke, pou mwen menm, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Bondye beni w maten an. Kenbe kouvri w maten an. L ap kouvri w anba zèl li. Anyen p ap rive w kote w kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon w. Se sa ki defans ou. Nou t ap di avèk ou talè lan, yon paralèl ant le Sòm 91 e le Sòm 121. Sòm sa yo ki ap avanse avèk pwen komen, youn nan bagay rapid nou detekte ladan yo ki se pwoteksyon ke Bondye li menm li pwomèt, yon pwoteksyon jou e nwi avèk garanti epi ki la pou toutan. Si nou ale rapidman nan pwoteksyon lan ki la jou e nwi, kote ke Letènèl dèzame ap pale. Donk, nan le Sòm 91 vèsè 5 a 6 lan, Sòm 91.